An di gede, wi m pa wè lwa yo. An di gede nimbo, wi m pa wè lwa yo. Gede, wi m pa wè lwa yo. Gede nimbo ka pale avè m adje. Wi gede nimbo s on lwa ka pale avè m. Mwen di alaso, alaso kouzen, alaso kouzin, alaso koumen, alaso kope. Donk, jodi a se vandredi, nou kontan antre lakay ou sou chanèl pa w la, chanèl Danti Lakay. Nou salye tout moun ki sou rezo a, nou salye tout abòne nou yo, e tout moun ki toujou ap swiv nou yo, nou salye e tout moun k ap fè travay serye anndan vodou a, paske travay la bèl, li toupatou, e moun nasyonal, moun entènasyonal, moun Repiblik Dominikèn nou yo, moun Etazini, Kanada, Lafrans, moun Chili nou yo, Brezil nou yo, nou salye yo. E nou salye moun sa yo, nou pa ka pa salye yo, nou pa ka pa salye pè espirityèl nou, mesye Kouzen Altidor, e nou pa ka pa salye tou Mèt JB Asani. Mèt JB Asani bon bagay, Ganga Zenga Ngolo, nou salye mesye sa yo. E n salye fidèl farizyen, nou salye Nagonaya, nou salye pi piti pami pi gran, nou salye Palè Vodou, nou salye tout moun sa yo, e n salye Mèt Bijou, nou salye Mèt Kalfou, ok, nou salye Mèt Bòb, nou salye yo, nou salye yon pakèt lòt moun devan Poto mitan, nou salye tout moun nan bitasyon yo, nan demabou yo, nan lakou yo. Nou vrèman kontan jodi a pou nou kapab pale ansanm avèk ou. Pliske jodi a nou konnen se vandredi. Nou pral fon ti pale de Gede wi la. Nou pral fon ti pale de Gede. Oh Gede gad piman atè a. E me piman atè Gede me piman oh. E wi Gede me piman atè a Gede. Gede oh wi Gede. Me piman atè a Gede. Bon, mèsi. Bon, e gon moun m pa ka pa salye l. Bon, mwen salye l. Li konnen kiyès deja. Li konnen l, m panse ke se youn nan motivatris e chanèl la, emisyon an. Mwen vrèman kontan pou m kapab salye li. Bizou, ma chérie. Dakò? E mwen pa ka pa salye misye. Pa gen manti nan sa, paske se li ki fòs emisyon an aprè lwa yo. Pafwa mwen m konn pa sou fè emisyon, se li k bouste m pou m fè emisyon. Byen. Di gede, wi gede, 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 gede. Di gede, o gede, wè gede, wi. Ala koze k pral gen nan mwa novanm sa mesye, nou wè yo. I gede wi i gede. E pa feyton mesye. A e piman k la. E piman k la. I gede o i gede. Banm piman o. Byen, sa se piman k la mesye. Ap prepare pou mwa novanm lan la. Piman k la. Nèg ka vin bwè, ka vin danse. Piman k la. Ok. E piman k la. Dakò? E piman k la. Ok mesye, sa se piman k la. Di banm piman mo wi banm piman mo wi. Byen, e mwen vrèman kontan pou m la avèk nou. Pale de Gede se pale de kisa? Pale de Gede se pale de ansyen mò ki grade, ki vin gen yon dimansyon pou vin danse kòm espri Gede. Tout espri ki nan simityè pa gede. Tout mò ki nan simityè pa gede. Premye bagay pou met nan tèt ou. Gede se yon nan dimansyon elve. E se sa k fè chak ane gen yon kantite gede ki vini. Gede, jodi a ou ka wè e ti pis lakwa danse nan tèt ougan, lòt ane se pa ti pis lakwa, se yon lòt gede k ap vini. Èske n tande? Èske n konprann? Gede menm, se yon ansyen, se yon, se yon, se yon, se yon ansanm de ansyen mò ki vin grade, ki gen dimansyon, ebyen, yo rele espri sa yo gede. E se espri sa yo se nan simityè ou toujou twouve espri sa yo. Espri gede sa yo toujou nan simityè. E se sa k fè, pou moun ki toujou tande sa souvan, yo rele simityè gran lakou. E nan gran lakou a pa gen jwèt ladan. Di rale li ban mwen, rale li ban mwen, nèg anba rale li ban mwen, manman, papa, papa, manman, nèg anba di konsa vyann sale pa gate. Sa vle di nan simityè a. Huh! Nan simityè a, se la m gen pou m ale. Devan bawon an, se la m gen pou m pase. Si w wè m ale pa panse w pa prale tou. Si w wè m tounen, pa panse w pa prale tou. Hum! Adje ti gason. E gede yo fè anpil trètman, e lè gede vini yo pran piman, yo pase boud, yo toujou mete linèt yo tèt anba. Sa k fè gede mete linèt yo tèt anba, se paske ou nan mond, gede a nan mond. Ou pa nan menm mond avèk gede a. Li pa wè w menm jan lè l ap gade w. E se sa k fè yo toujou mete linèt yo tèt anba. E nou gen yon lwa nan vodou a ki tipikman gede. Ti Jan s on gede. Jan Petwo pa gede. Jan Petwo pa gede. Jan Petwo, Jan Petwo se yon ansyen esklav ki mouri, ki grade, ki vin yon espri ki nan dimansyon Petwo. Jan Dantò, li soti ann Afrik. E sa fè lèzoksidan rele l Ti Sen Jan. Oke, nou p ap antre la paske la gen yon pakèt lòt detay, men n ap fè yon ti kite sa. Sa se yon ti eklèsisman sou zafè Petwo. Jan Petwo se yon esklav rebèl, revòltan, grade, ki vin nan dimansyon espri ki rele Jan Petwo. Ok? E Jan Pe, se sa k fè w ap wè rit Petwo a se ann Ayiti li pran nesans. Antouka, mesye, n ap gen pou n pale plis de bagay sa yo nan lòt emisyon. M espere ke nou toujou rete konekte chanèl la. E nou, m espere ke nou toujou pataje live yo otan de fwa nou kapab, paske la nou dwe ede sa k pa kapab yo. Ok, nou dwe ede sa k pa kapab yo, e se sa kouzen Zaka di, lè ke w ap travay, moun nan li travay, manje li poko bon, sa pa anyen, ou bay yon bout yanm, ou bay yon pat bannann, paske final poko pare, men se pa travay li pa travay, men ou p ap ankouraje l nan pa travay, men nou p ap ankouraje w nan pa konnen, men n ap ede w. Byen. Sa vle di, nou rive nan peryòd Gede, pa gen manti nan sa mesye. Se 3 pi gwo mwa ki gen anndan vodou a nan zafè nan zafè seremoni. Mwa novanm, mwa desanm, mwa janvye. Mwa novanm, mwa desanm, mwa janvye. Pa gen manti nan sa mesye. Nenpòt moun mèt ekri anba live la pou yo di m ki pi ki 3 pi gwo mwa ki genyen nan zafè vodou, gwo gwo ba gwo mistik ap fèt. Mwa novanm, gwo regleman, mwa novanm, mwa desanm, mwa janvye. Ok. Mwa janvye la humm e ti gason yo pa yo pale de lewa humm e ok ap gentan konnen. Sa vle di seremoni gede se pa yon seremoni ki piti e se pa yon seremoni ki jwèt paske pa gen moun k ap viv ki pa gen gede nan fanmi yo pa gen bagay konsa gen gede petèt ou ka poko janm rankontre l. Petèt ou ka pa konnen l, paske jenerasyon ke ou vin ladan, paske fanmi ke ou fèt ladan, li anpil, li gen anpil jenerasyon ki pase ladan. Avan ke ou te menm fèt, gen plizyè jenerasyon ki pase. E se sa k fè, lè yon moun di ou pap jete kafe pou mò, ou pap jete kafe pou gede, èske ou konnen sa w ap di a? Humm tande nèg yo ap vin di lè se lè mo lè se lè mò anseveli lè mò e krèk lè se lè mò anseveli lè mò ki ki kote e lè se lè mò anseveli lè mò yo ka voye yon mò ay kase kò w yo ka voye yon mò sou ou pou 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 fè w mal pou fè w malad sa vle di Gen seri de bagay nou pa dwe pran nan men moun. Pa gen kesyon laissez les morts ensevelir les morts. Si w ap al di laissez les morts ensevelir les morts, erè boujwa w. E ou k ap peye l? Sa k ap peye l pou mwen menm? Non, mwen menm m ap jete kafe pou mò. M ap jete kafe pou grannanm. M ap jete kafe pou tout zansèt yo. Ò, poukisa m ta fè yon bagay konsa? Mwen menm m ap fè vodou, m ta di laissez les morts ensevelir les morts? Non, pa gen bagay konsa. M pa ka jete nan kay kote m vini a, m ap pral jete nan simityè. M pa ka jete nan simityè, m ap pral jete nan seremoni. Hum! E sa w, e lè w pa fò a? W ap ban m pwoblèm paske m ap jete li lakay la, se pou mò, m ap pral jete nan seremoni. M pa timoun, m pa timoun piti. M al jete nan kafe, m al jete nan, m al jete nan simityè. M al jete nan dans gede. Jete nan dans gede, m pa la, gede, m pa la avè mò yo. M pa la avè mò bò manman m, mò bò papa m. M jete. Sa genyen, pa genyen non. E poukisa lontan te konn gen dans mò, gen tab mò? Ala koze mesye! Ala koze mesye! Gen dans mò, gen tab mò. Avè, mwen pa, moun pa ka enpeche m pale de yo. Pase lè m ti piti m viv yo. Wi, m viv yo. E kounye a m pa wè yo prèske. Kòm tou gon vodou foulay k ap fèt, e kounye a m pa wè yo prèske. Sa vle di ou pa ka fè, ou pa ka pa fè. Ou pa ka pa fè seremoni pou mò. Nèg oksidan di w mès. M pa gen pwoblèm pou fè mès pou mò non, men se pa pè pou ki chante pou ou. E pa pè. Epi apati de jodi a, m panse ke e pa sèl mwen k ap di l, e pa sèl mwen k konnen l, anpil moun konnen l. Depi w gen mò, w ap fè yon seremoni pou li, w ap fè yon tab pou li, ou pa bezwen pè. Ou senpleman konn mò, non mò a senpleman, mon konplè. Si w pa gen non l, ou ka gen foto l. Si w pa gen foto l, ou ka fè tout sa w ap gen pou li nan seremoni an, san w pa entegre moun k ap vin fè, ap vin fè lapriyè manman Mari, ò ensi swatil, bagay, fè makak, fè grimas. Pa ensi swatil nan vodou. Ò ensi swatil. Ensi swatil kisa? Tande moun nan fon seremoni pou ansyen mò, pou mò, ensi swatil. E pa ensi swatil la k ap fè mò a tande l. Alamit ke ou te, ou fè pati de fanmiy lan, mò a konnen. Ah, gen pa sa. E gen diferans ant zonbi e mò. Wi, gen diferans ant zonbi e mò. Nou p ap ka fè diferans la, n ap fè nan yon lòt emisyon. Men gen diferans ant zonbi e mò. Sa k genyen, mesye? A di pou manman m mouri, A di manman m, jan manman m te itil mwen, m pase nan vant a, e kounye a pou li ta mouri, pou m pa ka jete kafe pou li. E sa oksidan ap soti nan, etire nan man nou an. Se sa oksidan vle etire nan man nou an. E yo tout y ap onore zansèt yo. Y ap pale de Dye d'Abraham. Qui a été Abraham? Abraham se pa yon mò li te ye? Si te Abraham vrèman, e pa yon mò li te ye? Jakòb se pa yon mò? Yo toujou ap onore. Kounye a yo menm yo di w pa onore Desalin, pa onore grannè w ki te mouri, pa onore granpapa w, pa onore, onore. Bon mwen menm, kòm ou konnen, e pa sèl mwen k pitit, gen bagay m p ap ka pran desizyon. Men, si m ta pran desizyon, paske mwen, sa se prensip li ye, se fami. Si, lè manman m mouri, m t ap tou grade. Wi, m t ap tou grade. Pou manman m sèvi de jenerasyon an jenerasyon. Paske manman m se yon fanm djanm, manman m se yon fanm bèk fè, oke? Manman m se yon fanm, se yon klèrerez, se yon marijàn ki pa pè bourike. Epi pou m gen moun sa ki mouri, pou se nan simityè m al mete li? Non monchè, en en, fò m fon, fò m fon kav. Fò m fon kav lakay la. Fò m fon kav yon kote. Lè m bezwen pale ansanm avè l pou m al pale avè l. Jodi a fò n kite sòt. Fò n kite sòt, fò n kite inyoran, fò n kite pa konnen. Fò n kite sòt, fò n kite inyoran, fò n kite pa konnen. Ou pa ka gen yon moun ki itil yon fanmi, w ap al antere nenpòt ki kote. Antere yon kote ou ka vin pale avè l. Ki prive w, ki prive pou tout fanmiy lan. Hum. Mande moun ki konnen pou wè, lè w gon mò, ou fè kav pou li, ou tere li nan yon kote ki apa, swa ou ka tere li nan yon lakou, bagay konsa, epi ou tere li avèk regleman. He pitan matche! Eeyy! Mwen di Èzili Dantò m ap wè pa sa ya ooh. Gon pakèt moun k ap trennen la. Se yon ansanm pwensip ke yo pa respekte nan zafè mò, nan zafè gede. Depi se Ayisyen ou ye fèt gede se pou ou. Gen lòt kote pou yo bafwe yo di Aloyim. Alo kisa Aloyim? M pa konnen. Pase ou konnen mwen menm m pa rantre nan yon seri de bagay. Etazini se Aloyin? Bon, m pa konnen. Se Aloyin, se yon fason pou yo bafre moun yo. Men se fèt mò. Se fèt mò pou yo bafre w, ou menm ki djèdjè ti pwotestan, bib anba bra, fè tenten, fè makak, fè grimas, ou pa onore zansèt w. Enben, ou ka peye sa chè. Alò seri de bagay mesye yo kounye a m vin konnen yo. Pa kounye a m vin konnen yo. Kòm tou m pa t la alepòk. M pa t la alepòk. Yon seri de nèg ansyen pou ta jwenn nèg sa yo, fè gad avèk nèg sa yo. A monchè, e gwo koze. Hum. Pou gen Fidèl ki mouri ou pa fè gad ak Fidèl. Pou ta gen ganga ki travèse ou pa fè ou pa fè gad ak ganga, pou gen mèt kalfou ou pa fè gad ak mèt kalfou. Pou gen mèt JB, ou pa fè gad ak mèt JB. Non monchè nèg sa yo ap nèg sa yo ap itil peyi a, ni vizib ni nan lenvizib. Yon seri de gwo gangan ki travèse nèg yo pa fè anyen avèk nèg sa yo epi yap ranse. Grade nèg sa yo lè yap lè yap antere grade nanm nèg sa yo. Fè jouk pou nèg sa yo grade yo. Ba yo regleman. Gade koze mesye, nap ranse anndan peyi a. Nèg sa yo, m konnen gen nèg ka pral etire kina yo pou mete. Mesye lè yo di nou, m tap pale de Ganga, m tap pale de Nagonaya, m tap pale de Mèt Bijou, m tap pale de Fidèl, m tap pale de Ti Nèg Okap, m tap pale de Palè Vodou. Mesye na vay tande live la na wè sa m te di. Sa vle di mesye nou twò itil nan sosyete a. Nou pa ka travèse mesye pou yo pa grade nou. En en. Ganga twò itil, Farizyen twò itil, bo e Nago twò itil, Mèt Altidò twò itil, nèg sa yo pa ka mouri, se fout rantre yo nan simityè non. Nèg sa yo fò fò gen kote yo antere nèg sa yo, yo grade nèg sa yo, epi pou toujou kontinye ap viv, pou kontinye ap pou yo kontinye ap ede peyi a, ap ede popilasyon an. An pou te gen Mèt Altidò ki mouri ou pa grade l, Ou gen ganga ki mouri ou pa grade y, ou gen fidèl ki mouri ou pa grade y, ou pa fè seremoni pou grade, pou grade mò a. Hein? Ala koze mesye! Ou gen mèt bijou ki mouri, Nagonaya, ou gen mèt kalfou ki mouri, ou pa grade nèg sa yo lè, pandan nèg sa yo travèse ou pa grade yo. Nèg sa yo tèlman ap bay kout men. Ou gen bilolo ki mouri ou pa grade nèg sa yo. Ou grade yo ba yo dimansyon, mèt JB. Ou pa ka pa grade nèg sa yo. Kòman ou pa grade nèg sa yo? Nèg sa yo yo pap janm efase nan peyi a menm. Yo pap janm efase nan sosyete a. Ou pa ka pa grade nèg sa yo. Fòk grade yo. Si nap fè peyi sa yo pou n fè. Nou gen ougan menmen ki mouri pou n pa grade y. E se sak fè mesye gon seri de rityèl fò yo tounen nan seremoni ankò. Yon ougan ki si enpòtan, yon ougan ki gen bokou nan may, ki gen regleman, i pa ka mouri pou pa grade y. Si mouri ou pa grade y, ebyen nou pap janm gon sosyete, sosyete kap avanse, kap gen nouvèl lwa. Fò nou gen nouvèl enèji k ap vin batay. Chak moun ou grade se yon nouvèl enèji ke ou kreye pou ki vin batay. Ak dimansyon grade la, ay! Fò grade yon nèg sa yo mesye. En en, pa renmen bay sa. Fò grade l. Ok? Fò grade moun sa yo. E se sa k fè, lè w grade moun sa yo, Gen moun kap di kòman yo grade yon moun. Antouka. Kòman w grade yon moun mouri. Antouka, mwen salye moun Lafrans, Etazini, Kanada. Mwen salye moun Lafrans, moun Repiblik Dominikèn mwen yo. Map mande chak moun ki tande emisyon sa, pataje l. Paske nou menm se Ayisyen nou ye, nap mouri Ayisyen, nap rete Ayisyen. Ok. Mwen di, e se fèt Gede, e nap kontinye fè emisyon sou Gede, nap kontinye pale sou Gede, kisa ki gen nan Gede. Prèske nap fè emisyon nèt sou Gede. Jiskaske nou rive nan premye novanm, 2 novanm. Nap fè emisyon sou Gede nèt ale. Ok? E mèsi pou chak moun ki t ap swiv nou. Nou di Asao, nou di Bilolo, nou di Awochenago, nou di Kwa Tonbo, Kwa Lakwa. Ebyen, n ap rantre nan peryòd Gede. Nou pral gen emisyon nèt sou Gede. E pataje, abòne, like, kòmante. Mèsi bokou, se toujou Abraham Loubens, nèg Nago Kongo. Ok, nou plis nèg Nago Kongo, paske kesyon Abraham lan li ou konnen granmoun yo kòman yo te ye lontan, nou pat mèt tèt a nou, gen bagay nou pat ka fè. Men se nèg Nago Kongo, paske nou plis sanble avè sa. Mèsi bokou, mwen salye tout zanmi, tout zanmi nèt kap fè yon travay serye sou Facebook la, paske mesye, Tande bon bagay, paske anpil moun ap fè travay, lè w tande Ganga, lè w tande Bilolo, lè w tande Nago Naya, Mèt JB, lè w tande Pè Espirityèl nou sou Facebook, ok, Mesye Kouzen Altidò, Ougan Altidò sou Facebook, nou salye Lakou 121 Nasyon, nou salye, wi, nou salye, nou salye Ti Zanmi Vodou, nou salye Koral Rasin Myèl Wouj, e nou salye tout ougan, tout manbo nèt. Mèt JB, Ayibobo, bon bagay.